Kounye a pa, kounye a nan dèyè m ou vini tou? Wi. Ki nan dèyè m ou vini tou a? Fò remèt mwen kòb kès legliz la. Kòb kès legliz? Pase. Ebyen sa m fè? Wè la, i fè zak. M tande i dwe nenpòt 2000 dola la pou m peye. Se yon ti mal kabrit m gen, se li m pral vann. E 10 000 dola ki te nan kès legliz la. E pa nouvèl m voye, w ap mouri. Sa m pral fè? 10 000 dola? Wi. Men kay mwen an pa rive si vo 10 000 dola menm non. Hey! Kisa m pral fout fè? Tonton, w a mete m nan vyann, tonton. Wè la! Touye pou yo fout touye w pou yo fout manje w kaka. Pito mete m nan vyann. Touye pou yo fout touye w. Mete m nan vyann pito. Mwen pa nan plat, touye pou yo fout touye w. Wè la, pastè degaje w ansanm ak mwen. Si te pou leta, ou mèt bay leta li. M pa nan anafè avèk ti sanzave. Ou di m la. Ti san ginen ye la wi. Depi m nan sèl grenn soulye wi. Ki tèlman ap ban m bil. M pa konnen sa w ap di m la. Se. Ki yo pa konnen an? Oh, se ou m vin kote pou ban m kòb kès legliz. Pastè Golas, m pa nan bagay sa ansanm avè w. Degaje w avèk espwa. Degaje w. Ba leta li. Non, se timoun li ye, m pa konnen. Se ou pou m vin kote. Yon timoun li ye, ou pa konnen. Se ou ki granmoun li. Ou pa te wè lè l t ap pran kès legliz la? Oh, kote m ka wè bagay konsa? Ou pa konnen Bondye di konsa, lè w ap priye se veye priye. Yon grenn je sipoze fèmen, yon grenn je sipoze ouvè. Oh, m pa nan pil pale anpil sa yo. Ou pa nan pil pale anpil sa yo, ni mwen tou m pa nan radòt dèdòt la non. Oh, mwen se yon delè pou ban m la pou m vin chèche kòb la. Yon delè pou de, bon, wè pastè Kolos, se a jijman m vin fè nan wout la la. Wè la, se yon jijman m pral regle la. Yon gode ble m voye achte, li pote yon pwoblèm ban m. Ou tande? Epi se jou sa pi gra ankò. Jou pi gra. Jou pi gra, wi la, jou pi gra. Bon, regle sa ak machann nan, mwen m ale. Eben oke, pastè Kolos, ann ale ou menm, mache. Pral gen zen nan vil la. Ti Joe mèt zouk koupe wè pou. Men nèg la te achte gode ble. E se ou menm ki machann nan? Anmwey!